Sistèm sa a, se yon sistèm ki bon, ki ta dwe repete nan tout peyi kote gen eleksyon gen dezòd. E sa k fè n ap mete dènye men nan kad ekip ki pral obsève eleksyon yo. E se sa k fè nou menm, avan ke nou mete dènye manch lan, nou kwè l te enpòtan pou nou pale avèk peyi a, pou nou pale avèk pèp ayisyen an, pou montre yo estrikti sistèm ki mete isi an, ki se yon gwo estrikti pou òganize eleksyon nan peyi Venezuela. Nou kontan, nou fyè lefè ke Konsèy Elektoral isi a te envite nou vin kòm moun ki pral obsève eleksyon yo. Nou kwè l te enpòtan pou n di sa, se vrèman enpòtan nan lavi politik nou, nan lavi peyi Dayiti tou, paske batay n ap mennen an se pou peyi Dayiti. E toutan ke n ap fè eksperyans sa yo, answit, toutan ke n ap gade kisa yo fè nan lòt peyi, nou kwè l bon pou moun k ap swiv nou konprann prezans nou isi a nan peyi Venezuela se vrèman enpòtan nan kad dènye eleksyon sa yo. Tout bagay se vrèman enpòtan. E lè m gade tout bilding sa yo, tout aktivite sa yo, se vrèman enpòtan. Ki ka ede nou yon ide de kòman yo pral òganize eleksyon. E nou kwè l te enpòtan pou nou te prezan isi a. Mèsi anpil. M kwè nou oblije antre pou nou mete dènye men paske fòk, il faut que.